Lapolis nan zòn nan, se li menm ki la si gen dezòd ki fèt nan zòn nan pou drese rapò. Lapolis Ozetazini pa lapolis menm jan Ayiti non. Lapolis Etazini menm si yo p ap ba w okenn anyen nan rezilta ankèt la, y ap drese rapò kanmenm. Y ap drese rapò a kanmenm. Sa vle di yo di yo pa gen rapò sa. Kounye a, grenn moun vwazinaj mesye a di k fè koze a, Ebyen gen 2 moun ki al verifye zanmanm pou rejis elektoral jounalis, ebyen yo presize zanmanm, misye son sitwayen ameriken li ye, il n'a jamais été haïtien de sa vie. Moun ki fè ankèt la se Daniel Di Martino. Li di son bagay ki fo ke sa ye. Li jwenn anrejistreman, sa yo rele voter registration information, ki di moun sa se yon ameriken li ye, ki li menm tou senpleman nwa. Kounye a gon pakèt moun ki gentan ap jump pou yo ensilte e joure des Haïtiens. Misye di se vre gen anpil anpil pwoblèm nan kominote yo ke des moun ki ilegal pote. Men Ayisyen zanmanm, li pa kwè se moun sa yo ki ta ka pi mal, oubyen se yo menm zanmanm ki dwoge k ap vòlè chat moun, k ap vòlè kana moun. Ou tande sa m di w la? Wi. Se yon bagay konsa l ye. Sa vle di l moute volim nan, li di non, non, se pa vre. E kounye a gen Kato Org ki pibliye zanmanm krim ki lye avèk moun ki ilegal Ozetazini. E l bay to yo. Eben Ayisyen yo pa nan to k pi elve yo. M pa konn si nou tande, Ayisyen yo pa nan to k pi elve yo. Sa vle di analoji repibliken yo bezwen fè, li kanpe sou yon blòf. Sa vle di se fòm tèt yon moun tankou Marie Milcent. Marie Milcent genlè lèd. Pa e gratè live la ye, li genlè lèd. Madoche Ajax genlè lèd. Eben genlè e fòm tèt nou yo pa renmen. Alò Frantzy Dorcil bèl ti gason. Ou ka m fè konnen lapèn lage etwal anba live la. E pa vre Frantzy Dorcil? Wi lapèn lage etwal anba live la. Wi wi. E bèl ti gason li ye ka m fè konnen men ou konn ou janm wè moun lèd bay etwal ou menm? Kote w konn pase w wè yon moun lèd lage etwal sou kèk foto Fernando? Ben e bèl moun ki tou lage etwal. Eben mesye dam, se nan mòd reyalite sa yo ke nou ye zanmanm. Otorite ayisyèn yo sipoze aji nan bò pa yo. Dirijan, politisyen ayisyen yo, fò yo kòmanse òganize yo nan lòt jan tou. Nèg ki yo menm gen òganizasyon Ozetazini yo, nèg ki rele tèt yo lidè kominotè yo. Ou lidè kominotè paske w defann kominote a. Kominote a pa ka gen plis danje sou li ke sa. Paske ou menm ou gen dwa panse se yon ti bagay piti li ye. Lè y ap bullying timoun Ozetazini, pa bagay piti li ye non. Gen de moun Etazini konn touye tèt yo paske y ap fawouche yo. Lè w gen timoun ou lekòl, kounye a ou pral tande y ap rele timoun ou ti vòlè kana. Mwen m gen pitit ki lekòl m pa anvi yo rele yo ti vòlè kana tande. Pase nou ka panse se yon bagay blag li ye. A monchè ki mele m si yon moun di m vòlè. Ban m di w li byen pou w ka tande. Ou poko gen pitit e sa k fè w ap pale konsa. Si w gon timoun katran, senkan, sizan, y ap anmède l lekòl, fè lekòl la tounen yon lanfè pou li. Lè sa w ap resi konprann tande to. Non lè sa w ap resi konprann. Ou tande sa m di w la, lè sa w ap resi konprann. Ou tande sa m di w la, lè sa w ap resi konprann. M gon moun pa m ki di m, men Fernando, poukisa w depanse tout kòb sa nan lekòl timoun? Nou janm wè yon ti koze, lè timoun yo gen plis laj, byen petèt si yo vle al nan lekòl nòmal, yo ka al nan lekòl.